Ou konnen se yon motherfucker m ye Letènèl. Priyè m ka pa rive vin jwenn ou. Men Jezi se frè m ou ye, ou menm m ka pale avè w nenpòt jan. Jezi tande m, al pale a papa w paske se ou k pa janm fè peche, e ou k pa janm vòlè moun, e ou k pa janm blofe moun, e ou k pa janm bay moun manti. Ou pa janm nan bat laponyèt, al pale a papa m pou mwen. Di l pwoteje madanm mwen, pwoteje manman m, pwoteje pitit mwen. E menm lè m ta mouri demen, pa kite nenpòt vakabon vin sou wout madanm mwen menn. Paske fanm sa pa merite pou y ap trete l mal. Mèsi cheri pou ji w pote ban mwen. Tande m, se mwen k ap pale. Pwoblèm yo miltip. M vle vin fè w vann. You don't speak Creole? You speak Creole? What's your name? Yogasa. You speak Creole? You speak Creole? No. No? Wow. What are you selling here? It's an acai bowl. So we put the acai in the base and we put the fruits on the top. Bagay la pral grav wi. Bon, I don't hear, but I let, m ap kite moun yo tande, but m pa tande anyen. I don't hear you. Et donc rien. All right, thank you. Pa gade m mal, pa gade m mal, pa gade m mal. Hola. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Première question, ça veut dire quoi, Bwa Kale? Bwa Kale veut dire. Bagay la pral grav wi. Quand tu as une femme et elle veut, est-ce que. Men kote la mairie? C'est bon, t'es pas obligé de répondre, t'es pas obligé de répondre. Tu sais. Oui. Antouka. Olye m ta jete atè pou sa m pa wè yo, m ta pito jete m san yo pa wè. Gen bagay ki pi gran, ki pi gran pase nou pou n respekte. Ou genlè konn jete tou, ou konn jete? Tande byen wi peyi a. Bon, omwen se Ayiti m leve, konprann, Ayisyen m ye, brother, gen de bagay m konnen, gen de bagay m pa ka pale, men gen bagay m konnen. Ah ouais, tou. Si, gade, apre tout ane sa yo, si m egziste toujou. E tout ti visye? Bon, mwen menm, m pa nan fè mal, m pa nan bagay. Non, w ap pwoteje tèt ou. Men granmoun mwen, respekte sa. Ok. Tout jan, bon gade, menm nan foutbòl la yè papa, nèg yo sezi. Nèg yo wè atis yo rete yo chanpyon, epi kounye a nèg ap rele koken, ap rele bagay. Atis yo chanpyon. Kounye a la va di, atis yo abitye chanpyon nan mizik, y al kite atis yo chanpyon nan foutbòl. Bon, yo travay avè nou. Yo travay. Oh, yo bon, jodi a la, bon, yo travay avè nou nèt. Antouka. Wow, anvan. Oh, oh, Jack, ouais, DJ Jack. Ah, ou toujou sou beef, man. Pa sou la, pa sou la, man. Non, men konsa pou pale avè yo. E vini m wè moun yo ap anmède nou nan TikTok, sa pa fè m byen ditou. Moun yo pran. Sa, se pa ou ki te voye foto sa pou mwen? Ti fi a k marye a wi. Ti pitit ki te nan bay Westerlie a, ti pitit kout la. Kòman rele a? Sekaika? Stekeika. Yo pran yo mete foto maryaj la yon foto Turkey wi. Turkey k marye ou wè jan moun TikTok ye. Se tchou Bondye, mwen te pa batize. Moun Facebook yo pran pran E pa ri m ta ri bay sa non. Ou wè de bagay. Yo pran foto ti pitit an pa yo mete nan yo mete a Turkey k mete yon rad bagay sou li. Ou konnen ri la pou sa l pap kache. Ou pa ka gran fanm ke tu es chérie. Wap ma hein. E sa fè ri men se vrèman malere.